Kòman nou ye frè m avèk sè m yo? Mwen vle moutre nou de dokiman ke m kenbe nan men mwen nan moman m ap pale avèk nou la a, ki trè enpòtan. Sa a se Konstitisyon Lèzetazini Damerik la. E sa a se Bib la. Se Bib ke mwen itilize. Toulè de dokiman sa yo, yo enpòtan. E toulè de dokiman sa yo, yo kapab sakre. Sa depan de jan w wè lavi a, sa depan de jan w wè mond lan. Donk, se pa de dokiman ki dwe kwaze ansanm, youn pa ka ap defann lòt. Jan m wè sa ap fèt Ozetazini kounye a la, si yon moun pa konn Bondye tout bon vre, e si se sa y ap wè Ozetazini kounye a la ke y ap kritike, pou y ap di kretyen pa bon, pou y ap di Bondye pa bon, se vre y ap genyen ase aminisyon, y ap genyen ase zam pou yo kritike kretyen yo. Bon, mwen menm, mwen se yon kretyen e m konnen sa k ap fèt la o non de Jezikri de Nazarèt Ozetazini Damerik, m konnen se non Jezikri y ap itilize. Men moun ki ap itilize non Jezikri a, se de moun ki entelijan, ki konnen yo kapab bafwe moun si yo kapab itilize non Jezikri. E gen anpil moun deyò a ki konsyaman yo ta renmen tande yon bagay k ap fèt, yo ta renmen konprann ke se Jezikri ki ba yo manda pou fè sa k ap fèt la. Gen anpil abi k ap fèt Ozetazini Damerik. Gouvènman ki la kounye a, administrasyon ki la kounye a, ap fè anpil abi. E nèg yo, yo menm, yo fè yon kou maton. Yo itilize non Jezikri, yo itilize non kretyen pou yo fè sa y ap fè a. E atravè listwa mond lan, moun toujou ap itilize relijyon, pa egzanp, pou yo fè yon zak barbarik, pou yo fè yon zak abitrè, pou yo fè abi, eksetera, eksetera. Mwen menm, sa m fè mwen vin pale avèk nou jodi a, se pou m di nou, fòk nou mèyè ouvè zye nou. Nou pa ka ap kritike Bondye, nou pa ka ap kritike kretyen yo pou sa k ap fèt o non de Bondye, o non de kretyen yo. Paske mwen menm mwen se yon kretyen, m konnen sa k ap fèt la, se abi li ye. M konnen sa k ap fèt la, se maltretans li ye. M konnen sa k ap fèt la, se zak barbarik, se zak satanik li ye. Donk, m pa ka pran kredi pou sa k ap fèt yo. M pa, antanke yon kretyen, m pa ka di se Jezikri ki rele mesye sa yo pou yo fè sa y ap fè a. M konnen se pa Jezikri. M konnen se pa Bondye ki ba yo nèg sa yo okenn manda. Donk, kounye a, nou menm ki se kretyen, se vre, moun ki pa vle wè relijyon, moun ki pa vle wè kretyen yo, moun ki pa vle wè Bondye, moun ki pa vle wè Jezikri de Nazarèt, y ap tou pran woulib sou okazyon sa ki prezante a, pou yo di w, m te di w sa. Pou yo di w, m te di kretyen yo pa bon. M te di moun sa yo se move moun yo ye. Yon kretyen tout bon vre se pa youn ki vini pou li maltrete moun ki imigran yo, pou l maltrete refijye yo, pou l maltrete migran yo. Non. Antwòt menm, se pa manda sa a Jezikri bay. Jezikri, nan Matye 25, 35, 36, antwòt menm, li rele kretyen yo, li rele disip li yo, li rele moun ki vle mache avèk li yo pou yo lonje bra bay moun ki sanzabri yo, moun ki san manman yo, moun ki san rad yo, moun ki. ki pa gen okenn kote an jeneral pou yo rele nan bezwen yo, nan soufrans yo. Donk se sa Jezikri li menm li rele moun yo pou di yo, pou yo pote lamen, pote èd bay moun sa yo ki nan bezwen. E ou wè moun sa yo Ozetazini, m ap di w, ki rele tèt yo kretyen yo, moun sa yo Ozetazini ki ap pran woulib sou kretyènte a, antwòt menm y ap fè abi e yo di se Jezikri ki ba yo manda sa. Moun sa yo gen yon gwo pri pou yo peye lè yo kwaze avèk Jezikri de Nazarèt. Pou m fini nèt, pou nou konprann sa m ap di nou la. Yon nèg ki Ozetazini Damerik ki di w li pral dèyè kriminèl pou l depòte kriminèl yo. Epi tou wè nèg sa olye l ale dèyè kriminèl pou l depòte yo, se dèyè malere, dèyè pè de famiy, mè de famiy ki ap travay pou reponn a bezwen fanmi yo. Ou wè nèg sa se yon nèg ki nan manti. Se menm nèg sa ki li menm ap itilize non Jezikri de Nazarèt pou l fè sa k pa sa. Paske si w konnen w pa yon kriminèl, e se sa yo itilize, se sa yo di Ameriken yo. Hey, nou menm nou se moun ki kretyen, nou se moun ki pa vle wè sa k pa sa. Nou se moun ki ap bat pou netwaye sosyete a de tout moun ki pa bon, de tout kriminèl. Se sa k fè nou pral dèyè yo. Yo itilize non kretyen, yo itilize relijyon, yo itilize sa pou yo kapab di pèp ameriken an ke y ap fè yon travay pou netwaye Lèzetazini de tout krim. E vwala ke nou tout nou wè sa ap pase devan nou la, se pa sa k ap fèt, se abi k ap fèt. 70 pousan moun ke yo arete yo, 70 pousan moun ki nan prizon yo, moun sa yo pa fè okenn krim, pa t janm fè okenn krim. La nou wè se menm bagay la, se menm taktik la. Nèg yo di se Jezikri ki ba yo manda, se travay Jezikri y ap fè. E mwen menm mwen se yon disip Jezikri, m konnen sa y ap fè a, se pa Jezikri ki voye yo fè l. Donk m ta renmen ke chak moun ki deyò a, ki ap voye pwen sou kretyen yo, ki ap di, ey, m konnen, m te di nou sa, m te di nou se kretyen yo pa bon, m ta renmen yo reflechi pou yo gade nan tout aspè sa k ap pase yo. Kit aspè kote yo itilize relijyon pou yo fè sa y ap fè a, kit aspè kote yo itilize kriminalite, sistèm jistis la pou yo fè abi sa, nou wè tou lè de aspè yo, nèg yo nan manti. Administrasyon an nan manti, gouvènman an nan manti, tout moun ki alatèt yo, yo nan manti. Se abi k ap fèt. Men nou menm pitit Bondye yo, nou menm kretyen yo, nou ap rete solidè, nou ap rete kouraje, nou ap rete anba pwoteksyon Bondye, anyen p ap rive nou. Anyen p ap rive nou. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.